Sa k ap fèt tout moun, Mike de 509 nan kay la, epi m ap di w byenvini sou chèn YouTube mwen. Depi ane pase, se yon kesyon de Blondedy Ferdinand, se yon kesyon de Florence Duré. Kiyès nan 2 medam sa yo ki prefere w? Bon, mwen menm, m pa pral fè okenn chwa paske moun sa yo mwen pa konnen yo pèsonèlman, se sou entènèt la m tonbe sou yo menm jan ansanm avè nou. Men, jodi an nou pral pale de yo sou pwen biznis e atistik. Èske yo sòt oubyen yo entèlijan? Mike de 509 nan kay la. Mwen sur ke si w ap gade m la, ou konn kiyès ki rele Blondedy Ferdinand, ou konn kiyès ki rele Florence Duré. Men pou Blondedy Ferdinand, se yon moun ki pase deja de prezantasyon. Paske depi lontan, lè sinema ayisyen t ap mennen, li te yon aktris ki te trè popilè. Epi nou fè yon bon tan nou pa wè l, lè l vin reparèt ankò, li fè yon ekip sansasyon sou entènèt lan. Men sa k pi enpòtan ankò, li tounen yon fanm dafè epi li vini ansanm avèk pwodui kosmetik. E alepòk, li te zanmi ansanm avèk dam ki rele Florence Duré a. Kote ke yo te konn poste anpil foto ansanm avèk videyo sou entènèt la, yo te konn live ansanm, yo te konn fè anpil bagay sou entènèt la. Epi sa vin rive ke moun sa yo pa byen ankò, yo chak fè wout yo, Florence vin fè biznis pa l, epi Blondine toujou rete nan biznis pa l lan. Men apati de ane pase, relasyon medam sa yo vin trè chofe, nou tande anpil kòmsi la entèraksyon antre yo 2 a. Dumb bitch. Pou fen ane 2019 la, se la vin gen anpil zen k pete, medam yo vin kòmanse ap chante. Nou ka remake tou nan pwogram ki te fèt nan kòmansman ane a, kote ke Blondine Ferdinand t ap jwe ansanm avèk Gracia Delva, yo bo, s on aktris, mwen menm m pa kont sa, li menm s on aktris li ye, tout moun konnen sa, sa pa anyen, yon ti bo pa anyen. Epi Florence li menm, li t ap jwe ansanm avèk Michel Martelly, yo te bo sou sèn tou, donk tout bagay sa yo se bagay ki atire atansyon, se bagay ki vrèman fè sansasyon sou entènèt la. Epi nan kòmansman ane 2020 an, medam yo fè anpil gwo diskisyon sou Twitter, sou Facebook, sou Instagram, sou tout medya sosyo yo cho, tout moun ap mande pou videyo twalèt la, tout moun ap mande pou yon seri de videyo kòmsi yon seri de bagay medam yo di sou Twitter. Oh, video twalèt la. Is that the bathroom video you're looking for? Donk tout moun chofe, y ap tann sa k ap pase, ki pwochen mouvman an. Mwen pa bezwen rakonte nou tout zen yo paske m sur ke nou konnen yo deja. Donk nou pral gade sou pwen biznis kòman medam sa yo evolye. Klarifye l pou tout moun k ap gade yo tou nan moman an, Blondy Ferdinand se on business partner nan Sirèt Kosmetik. Mwen pa vrèman konnen konbyen lajan ap fè, men nou ka remake ke kounye a yo sou YouTube, yo sou tout social media yo, epi yo gen sit web yo kote ke y ap vann pwodui yo. E nan tout bagay sa yo, y ap fè pwomosyon pou tèt yo, y ap fè pwomosyon pou brand name yo, y ap fè pwomosyon pou pwodui ke y ap vann, sitou ansanm avèk kominote ayisyèn nan, sitou ansanm avèk nou menm. Mwen sur ke ou menm k ap gade videyo sa, ou konnen pwodui Blondedy Ferdinand yo, ou konnen pwodui Florence Duré yo. Sa ka rive ke ou pa achte, men kanmenm ou konnen yo, ou konnen brand lan, ou konnen non an. Sa se youn nan bagay ki vrèman enpòtan nan biznis, paske jan mwen toujou di nou an, medya sosyo yo se on kote ke on moun kapab fè pwomosyon pou tèt li, pwomosyon pou pwodui l gratwitman. Medam sa yo y ap fè l, yo kreye sansasyon, apati de sansasyon sa, n ap bouste pòs yo, n ap bouste kòmsi la on seri de bagay ke yo fè. On egzanp ki senp, avan zen nou te tande kòmsi la y ap pale de videyo nan twalèt la, jan de bagay sa yo, sou Twitter, Florence te gen yon afè de 5000 followers, yon bagay konsa. Nan 3 jou, li vin gen yon afè de 17 000 followers sou Twitter, san konte lòt medya sosyo kòmsi la tout follower li ogmante. Sou Instagram li gen plis ke 200 000, sou Facebook m pa konnen konbyen l genyen, l gen yon valè sou Facebook. So, tout bagay sa yo, moun yo, y ap enpoze mak yo, y ap enpoze biznis yo sou nou. E m si ke gen yon seri de pwodui a l'avenir, si w ta bezwen vin achte yo, se nan men medam sa yo pral achte paske se yo menm ou konnen. Yo bati non biznis yo ansanm avèk odyans ke yo genyen, ansanm avèk sansasyon. Apati de tout bagay sa yo, sou kesyon biznis lan, m ap di medam yo smart amò, medam yo smart, medam yo trè entèlijan, medam yo kòmsi la yo jere bagay sa trè byen. Ann ale nan kesyon mizik lan kounya. M tande mizik Blondedy Ferdinand yo, mwen tande mizik Florence yo, e. Medam yo distrè yo. Medam yo distrè yo, ou konprann sa m di w lan. Se nou menm ki pral di m nan kòmantè yo, èske nou panse medam yo konn chante? Èske medam yo kòmsi la yo konn sa y ap fè a nan kesyon mizik lan? Èske yo se des artistes pou nou? Pou mwen menm, yo plis des businessman, yo plis des influenceurs, men pou kesyon chante a, fè m konnen nan kòmantè yo. Pa bliye, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, epi follow mwen sou tout social media nou wè ki ekri anba la, Mike D 509, se konsa m rele tout kote, epi n ap pale semèn pwochèn.